Mwen pa bliye nou non la. Se yon jounen ki long, jounen jodi a. E so far nou fèk fini avèk reyinyon nan ministè agrikilti, nou sot jis Damyen. Kounye a nou pral retounen nan televizyon nasyonal Dayiti kote nou pral rankontre avèk Natcom pou dè zakò byen detèmine an pasan pa ministè afè etranjè paske nou genyen 3 ti virewon pou n al fè o pwofi de la televizyon nasyonal Dayiti. Men, m pwofite fè yon ti pale avè nou, fanmi dyaspora m yo, zanmi dyaspora m yo. E paske talè a m ap gade yon kòmantè yon senatè fè. M pa benyen nonmen non senatè a, mwen di nou politik pa m lan m ap fè l nan jan pa m, nan fason pa m, nan stil pa m. E m pa benyen nonmen non senatè a, misye di ke gen gaspiyaj k ap fèt nan kòb Petwo Karibe a. Mwen ri lè m wè sa. Èske bay pèp la manje sa vle di gaspiyaj? Èske make sure ke pèp la manje yon plat manje cho chak jou, paske se sa nou fè avèk kòb Petro Caribe a. Nou fè manje gratis, nou fè edikasyon gratis, yo fè ekleraj nan tout lari Pòtoprens, yo fè konstriksyon nan tout lari Pòtoprens. Èske tout pwogram sa yo se gaspiyaj lajan yo ye? Enben, senatè, finalman, m wè ke jan n ap prale a la, nou soti pou n gaspiye menm kè pèp la wi. Paske si nou ba pèp la yon ti manje, se gaspiyaj. Si nou ba pèp la yon ti limyè, se gaspiyaj. Si nou ba pèp la yon ti gaz bon mache, se gaspiyaj. Hey, ala de salmalaza. Kamal Augustin la, l ap swiv. Jounen ap kontinye. Mwen menm, m ap kenbe w enfòme pi devan de sa k pase pou jounen an. M ale, m ap tounen.